17 jiyè, vòl Ayiti-Brezil. Se ke vòl charter Ayiti-Brezil. Pa bliye, avan ke w antre an kontak avè m pou w fè rezèvasyon pa w la, e si e sèten ke w gen viza nan men w, ou di mwens rezidans. Aprè ke m fin toujou vin fè yon vòl, fin fè yon videyo konsènan de vòl Ayiti-Brezil, ou di mwens de Brezil-Ayiti, e gen anpil moun ki antre an kontak, jis èske se vòl san viza? Jan ke m te toujou di nou l, pa gen yon vòl legal san viza pou antre Brezil. E vòl Ayiti-Brezil, 17 jiyè. Antre an kontak avè m pou fè rezèvasyon pa w la. Nan Max Agency, nou vann biyè, e ou kapab antre an kontak avè m pou fè rezèvasyon pa w la. Pa bliye osi ke nou gen yon vòl Brezil Ayiti 21 jiyè osi. Ou kapab antre an kontak avè nou jis pou fè rezèvasyon pa w la nan vòl 21 jiyè Brezil Ayiti. Konsa tou, ou menm k ap soti Ayiti, ou gen viza nan men w, ou kapab antre an kontak avè nou pou vòl 17 jiyè sa. Si w ta vle achte biyè nan men nou, ou di mwen si w ta vle pase nan ajans nou, ou kapab antre an kontak avè nou swa sou WhatsApp nou, +55 15 99 14 921 03. Se ke sa se nimewo w ap antre an kontak avè nou pou fè rezèvasyon biyè pa w la ki se 17 jiyè, vòl Ayiti Brezil. Nou gen vòl k ap fèt avan 17 jiyè a, men se vòl moun ki te achte biyè lontan sa, ki te achte biyè yo, gon pil vòl k ap fèt an jwen an, e nan kòmansman jiyè a, se moun ki te achte biyè lontan sa ki pa t gen posiblite pou yo vwayaje, men mentnan yo pral jwenn posiblite pou yo vwayaje. Paske, sonje ke OFNAC pran plis lajan pou li libere dokiman pou moun te kapab vwayaje. Sa rann ke ou menm ki ta vle achte yon biyè mentnan la, kote m ap pale avè w la, nan vòl charter sa n ap pale avè w 17 jiyè sa, se ke pri a moute. Oparavan li te 8500 reais, kounye a li moute 9000 reais. Dakò? Li moute 9000 reais. Ou menm ki ta vle fè rezèvasyon biyè pa w la nan 17 jiyè, ou kapab antre an kontak avè mwen e jis n ap fè rezèvasyon pou ou trankil. Si ke ou gen plizyè moun nan vòl 17 jiyè sa, ou vin fè rezèvasyon gen plizyè moun, n ap fè diskont pou ou. Sonje ke ou nan Max Agency, ou kapab vizite nou nan vil Sorocaba, adrès Estrada do Laureano 279. Nan adrès sa, ou kapab jwenn nou nan ajans nou Sorocaba, nan vil nan São Paulo a. Dakò? Se ke se sa, pa bliye ke ou nan Max Agency. Nan Max Agency nou fè transfè osi, ou menm ki ta vle voye transfè pou fanmi w Ayiti, e ou menm ki bezwen voye minit pou fanmi w Ayiti tou, nou fè voye minit MonCash. Nou sistèm MonCash nou te gen pwoblèm, sa deja rezoud. Jis ou kapab antre an kontak avè nou jis pou fè ti MonCash ou trankil pou moun Ayiti yo. Sonje ke ou nan Max Agency, nan Max Agency nou pataje enfòmasyon ki verite. Nan Max Agency nou pa la pou nou pran lajan moun initil, jis nou la pou nou ede e bay yon sèvis ki klè, ki diferan de plizyè lòt ajans. Nou pa fè vòl ilegal, si se pou vòl ilegal w ap antre an kontak avè nou, se ke nou pap ka jere vòl ilegal pou ou. Se senpleman vòl legal nou jere, dakò?